Platfòm Pitit Desalin ak Fanmi Lavalas pa t prezante nan tribinal la pou soutni kontestasyon yo. Se sèlman avoka pati PHTK ki te patisipe nan jijman sa. Aprè entèvansyon l, avoka pati ayisyen Tèt Kale yo devan tribinal elektoral la, prezidan BCEN nan, Josette Dorcély mande depo pyès pou tribinal la kapab rann desizyon l nan delè lalwa. Nous avons entendu le greffier dans sa lecture disant que les contestataires ont été invités à prendre part à cette audience et qu'ils ne l'ont pas fait. Alors, à la lumière de l'article 55 des règlements du contentieux électoral amendé, qui stipule, dans le cas de non-comparution de la partie contestataire, le candidat contesté sera autorisé à donner lecture de la copie de la requête en contestation et à produire ses moyens de défense. L'organe contentieux tranchera le différend conformément à la loi. La décision rendue sera réputée contradictoire. Cette faculté sera accordée à la partie contestée en toute autre matière. À cette phase, le BCEN déclare la cause entendue et ordonne le dépôt des pièces au délibéré pour rendre sa décision dans le délai de la loi. Merci. Plus rien n'étant à l'ordre du jour, le tribunal lève le siège. Ou t ap koute, medam, mesye, prezidant Biwo Kontansye Elektoral Nasyonal la, Josette Dorcély, youn nan avoka pati Ayisyen Tèt Kale yo, Stevenson Jacques Timoléon, ki t ap reponn kesyon Radyo Tele Ginen nan BCEN nan, di l l ap tann tribinal elektoral la rann vèdik li antre 24 a 48 è pou gen yon prezidan eli pou pran tèt egzekitif la pou abòde vrè pwoblèm peyi a. Avoka yo pa prezante, e sela siyifi paske se yon dwa yo genyen pou yo pa prezante, e dwa sa tribinal lan li menm k ap entèprete, tribinal lan li lib pou li entèprete li, pou l fè, pou l konprann ke se yon sòt de renonsyasyon, yon sòt de dezisteman, sè ke les partis contestataires ne sont plus intéressés nan demach yo an, e ki te konsène e konteste rezilta eleksyon yo. La, e les dispositions de la loi électorale, e yo klè, tribinal la ap gen sa pou l fè. Men sa ke nou regrèt, paske nou menm nou renmen kontradiksyon, nou regrèt ke e pati, kounye a avoka e pati kontestatè yo pa la pou deba te plis anime. Paske aprè 8 a 10 jou de travay pandan tout lannuit, gon dosye ki byen prepare, ki trè byen prepare, e lè ke w ap gade, tèlman pa genyen ka, paske pa genyen reyaksyon, ou wè tout avoka yo pa menm gentan plede. Ou wè se de senp entèvansyon ki fèt, kote ke avoka nou yo, au regard de la loi, yo mande tribinal lan pran les dispositions qui s'imposent. Gen youn nan avoka nou yo ki te mande pou te pran yon desizyon pa defo kont lòt pati a, lefèt ke avoka l yo pa prezante. Non, li pa ta ka desizyon pa defo ditou, paske l'affaire a été évoquée, retenue, e gen desizyon ki pran ladan li deja, se desizyon avan dwa a, e selon konsèy elektoral lan, selon dekrè elektoral lan, lè ke ka sa yo prezante, lè ke ka sa yo prezante, kèlkeswa jijman ki pral entèveni, li repite kontradiktwa. La, an oken ka, li pa t ap janm kapab e defo. Egal, e tou senpleman, youn nan avoka nou yo te mande tribinal lan pou l konstate e la non prezans, la non konparisyon dè pati e kontestatè, e apati de la pou tribinal lan te pran dispozisyon. E ce qui a été fait, ou wè tribinal lan pran dispozisyon menm moman an, li apwente nou, nou menm ki pati enterese, paske se pati enterese ke nou ye, li mande nou pou nou pwodui mwayen defans nou. Bon, etan done ke kesyon an, deba pa t kontradiktwa, ou wè ke bagay la pase konsa. Men, il est un fait certain, tout moun dwe, tout moun konn sa. Jan ke yo toujou di l lan, ke la vérité est comme l'huile, elle remonte toujours à la surface. Nan sa k konsène nou la, tout moun wè ke la verite an menm sot remonte à la surface. Timoléon, avan nou avanse, tankou talè a di, desizyon tribinal la pral pran, li pral kontradiktwa, alòske nou konnen se pratikman dènyè enstans lan. P ap gen rekou. Sa se les dispositions de l'article 55 des règlements amendés du contentieux. Se sa ke l dispoze, e lè ke ka sa yo prezante, paske bagay la ap repite, le jugement à intervenir sera réputé contradictoire. Paske se de manière délibérée, puisque les parties ont été invitées. Yo envite, yo pa vini, yo chwazi pa vini. Ils ont choisi délibérément de ne pas se présenter. La, e jijman an, jan ke dispozisyon atik 55 dekrè elektoral lan di l lan, li repite kontradiktwa. Konbyen tan tribinal la genyen pou l rann desizyon l? E li klè, selon menm dispozisyon atik sa e atik ki swiv lan, gon delè legal ki m pa kwè ki ale odela de 24 è. Li pa ale odela de 24 è. Men, sa ki klè, jan ke n sot di l lan, e verite an, tout moun wè verite an, nous avons touché à la vérité, et les mesures d'instruction ordonnées par le Conseil électoral établit clairement la justesse et l'exactitude de vòt ki te oktwaye a Jovenel Moïse. Il n'y a pas sorti de là, Jovenel Moïse est président d'Haïti sans conteste, et dans les heures qui viennent, Konsèy elektoral lan, ou du moins le BCEN, rendra sa décision et ordonnera au Conseil électoral, li pral òdone Konsèy elektoral lan pou li pran tout dispozisyon pou li pibliye, pou li afiche rezilta a e transmèt aux fins de publication à l'exécutif e pou desizyon sa pwodui tout efè li. Et dans les 5 prochaines années, nous avons Jovenel Moïse, président élu d'Haïti. Sa se san kontès. Ou t ap koute, medam, mesye, youn nan avoka pati Ayisyen Tèt Kale yo, Stevenson Jacques Timoléon, nan kad seyans odisyon twa ka kontestasyon ki te pwodui sou eleksyon prezidansyèl la, Biwo Kontansye Elektoral Nasyonal la te òganize nan sware vandredi 30 desanm lan. N ap raple, pati kontestatè yo, tankou LAPE, Platfòm Pitit Desalin ak Fanmi Lavalas pa t prezante nan tribinal la pou soutni kontestasyon yo. Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti prezante vandredi 30 desanm 2016 la bilan travay yo reyalize pou ane 2016 la. Enspektè jeneral an chèf PNH la, Ralph Stanley Jean Brice, nan entèvansyon l fè konnen gen amelyorasyon ki fèt nan kad travay polisye yo pou mete lapè nan peyi a. Enspektè Ralph Stanley Jean Brice solisite kolaborasyon popilasyon pou pèmèt lapolis plis efikas. Enspektè Ralph Stanley Jean Brice kwè li nesesè pou mete mwayen a dispozisyon lapolis pou bay popilasyon an plis sèvis. C'est également avec plaisir que l'inspecteur général en chef prend la parole à l'occasion de la dernière conférence de presse bilan pour l'année 2016. C'est toujours un plaisir de partager les vœux et j'en profite pour souhaiter à toute la population haïtienne et à la presse en général les vœux de paix, de santé, de sécurité au nom de tout le personnel policier et administratif de l'inspection générale. C'est également le moment pour nous de féliciter tout le personnel de la PNH, tout le personnel tant policier qu'administratif, car la police a effectué et continue d'effectuer quotidiennement un travail formidable. Maintenir notre mission qui est d'assurer la sécurité des vies et des biens n'est pas chose aisée dans les conditions que nous tous savons. La police relève quotidiennement de grands défis. Très souvent, on met en exergue nos défaillances, mais il faut souligner à l'eau forte les grandes réalisations de toute l'institution policière au cours de cette année. Le carnaval, les différentes élections et tant d'autres événements majeurs ont été sécurisés de façon professionnelle par l'ensemble du corps policier. Et les bévues ont été minimes. Cela démontre un niveau de professionnalisme accru de la PNH. Cette police qui, en 21 années, a grandi. Nous sommes mûrs et nous pouvons damer le pion aux autres polices du monde. Lorsque, à travers les nouvelles, nous savons les écarts qui sont commis par d'autres forces de police beaucoup plus expérimentées, beaucoup plus aguerries et beaucoup mieux équipées que la nôtre. Donc l'inspection générale en profite pour dire à nouveau merci à tous les politiciens.